Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, sa ka fèt? Mèsi dèske nou toujou rete konekte a chanèl la. E mwen di nou mèsi anpil, se vre m fè ti neglijans dèfwa, bon anfèt, mank de tan fè m pa poste videyo. E m pa gen tan pou m fè videyo, sa vin fè ke m pa tèlman aktif sou chanèl la. Men jodi a, m deside fè ti videyo sa pou nou daprè yon remak mwen fè, oubyen yon remak mwen remake. M di, ban m pwofite fè ti videyo sa pou nou. Ban m di nou, kòman nou fè konsa, hein? Kòman nou fè konsa nou menm Ayisyen? Konprann? Kòman nou fè konsa? Ban m. E lè yon moun, lè yon moun bèbè, nou tou rele l bèbè. Nou pa bezwen chache konn, nou pa bezwen, li pa enpòtan pou n konn bon non l. Nou tou rele moun nan albinòs kareman, nou tou rele l soude. Kòman n fè konsa, hein? E le pli souvan, nou tou pa chache konn bon non moun nan. Men, se vre, li gen yon bon non, paran l ba l yon non. Men pou nou, se bèbè, se soude, se albinòs, se ti je. Men nou funny, nou fòkè wi. Donk se de seri bagay nou dwe chanje. Konprann? Nou dwe chanje. Le pli souvan, sa vin rete yon mak pou moun nan. Defwa gon bagay ki rive l, li konn ap chache bliye l, men pliske nou toujou ap rele l non, non, non soude, bèbè, donk bagay la toujou rete nan tèt li. Bon, imajine w, m te gen de bèbè bò lakay mwen, bèbè fi, yon bèbè gason. Anfèt, m tou pa konn non yo tou. Sa vin fè m tou pa konn non yo. Ou konnen pou n idantifye, si youn fè yon bagay pou n idantifye l, nou tou di bèbè frè entèl la, nou site non frè a, nou site non sè a, men nou pa janm site non l. Nou pa janm di bon non l, men l gen yon non, ou wè. Tankou gon patnè ki ret bò lakay la, misye pa tande, nou tou rele l Soude. E non an tou ret pou li, wi. Fò ta di se non an Soude a ki tou nan ak de nesans li. Ou wè? Li tou pa gen siyati menm, nou tou rele l Soude. Nou tou rele moun nan albinòs. Nou fòkè. Nou fòkè nou menm Ayisyen. Donk, m fè ti videyo sa pou m kapab di nou, ni mwen menm ni ou menm fòk nou chanje atitid. Fòk nou chanje jan sa nou trete moun yo. Konprann? Defwa gon moun nou tou rele moun, nou konn tou rele moun nan ti je, je pich pich, oubyen je pete. Defwa moun nan fè yon aksidan, konprann? Nou twomatize moun nan. Defwa se yon aksidan l konn fè, epi li rete a domaj la. Donk, pliske nou pa janm chanje non, pliske nou toujou ap, sikatris la toujou rete, nou toujou ap renouvle l, men sa k te pase a ki fè l te gen ti je a, men sa k te pase, lè w rele moun nan non non, ou pa bat pou w bliye l, ou pa bat pou w fè l, pou l bliye sa k, oubyen aksidan oubyen evènman, l ap toujou rete nan tèt li. Donk, bat pou nou chanje, paske li pa bon. Sispann rele moun nan, tankou nou rele moun nan kokobe. Nou tou rele moun nan kokobe. Ti tay, bouda nan tay. Konprann? Nou tou rele moun nan yon jan, e domaj li genyen an, bout pye, bout ponyèt, ti ponyèt. Nou tou rele l konsa, fò ta di moun nan pa gen yon non, bagay la tou ret pou li, li tou ret tache nan moun nan, li tou ret tache. Bagay sa yo fòk nou chanje yo. M fè ti videyo sa pou m ka fè pèmèt nou wè gen de seri bagay nou, san nou pa rann nou kont, n ap fè mal ansanm ak de seri de moun ki genyen de seri domaj. M fè remak la avan yè, m di, e lè sa m vin ap wè ke m te konn fè mal, ou konprann, san m pa rann kont. Se vre, moun nan gen dwa aksepte soude oubyen nou tèlman pale yon jan a moun nan fò, donk nou montre n ap pase moun nan nan rizib. Konprann? E lè n ap pale a moun ki pa tande a, nou ap pale avè l fò, ou konprann? Fò ta di se moun nan k fè l pa tande, nou pa chache yon fason pou n pèmèt moun nan nan byen l, nou pale avè l yon jan, nou ap pale, fò ta di nou ap deranje moun nan. Se vre moun nan pa tande, fòk ou pale fò, men jan w ap pale a, li montre se yon fason w ap pase moun nan nan rizib. Konprann? Nou rele moun nan albinòs, fò ta di se li k fè l albinòs, se li k fè l gen koulè sa. Konprann? Fason sa fòk nou chanje l. Donk, ni mwen menm, ni ou menm, nou dwe chanje. Donk, si n ap pale de sosyete, si nou bezwen tout moun entegre nan sosyete, donk nou dwe chanje fason sa. Nou dwe chanje fason rele moun nan pa non l, rele moun nan paske moun nan gen yon non, li gen yon non manman l ba li, li gen yon non papa l ba li. Silvouplè, ni mwen menm, ni ou menm, nou dwe chanje. Paske bagay sa yo, se sèl nou menm ki, se sèl nou menm, se sèl nan koutim nou yo ye. Konprann? Moun ki nan lòt peyi yo, yo pa trete moun konsa. Konprann? Yo pa trete moun konsa. Yo trete moun nan nan non l, yo rele moun nan nan non l, yo rele, yo bay chak moun non ke yo genyen, non paran yo ba yo. Yo pa bay yon sounon, yo pa fè l konsa. Donk nou menm fòk nou chanje, sispann rele moun nan bèbè, sispann rele l soudè, sispann rele l albinòs, men rele moun nan nan non l. Konsa n ap rann moun nan alèz, n ap fè moun nan alèz, n ap fè moun nan nan byen l, li santi l ankadre, li santi l antoure, konprann? Donk se ti konsèy sa m te pot pou nou, pou mwen tou, paske sa pa fè lontan e lè m fè remak la, m wè tou m te nan erè. Konprann? E lè m fin fè remak la, m di, kèt, sa m te konn fè la? M wè m te nan erè. E jiskaprezan, jiskaprezan m ap di w sa, bèbè ki te bò lakay yo, m pa konn non yo non. Donk si m bezwen, kòm m p ap viv Ayiti, se rele pou m ta rele pou m ta mande kòman yo te rele. Paske, sensèman, m pa konn non yo. E m fè yon pakèt nan lavi m leve nan zòn nan avè yo, piske m tou leve m tande moun ap rele yo bèbè, bèbè, soudè, soudè, m tou pa chache konn non l, m tou rele, m tou ale nan liy moun nan, m ap rele bèbè tou, m ap rele soudè tou, m ap rele albinòs, m ap rele tije, bout ponyèt, m tou pa chache konn non. Donk, bagay sa fòk nou chanje. M ta renmen, mwen m deside pou chanje, m ta renmen ou menm tou pou chanje. Si w gen yon moun lakay ki gen yon domaj, yon bagay kèlkonk, toujou rele l nan non ke manman l ak papa l ba li. Li gen yon non ki nan ak de nesans li. Li gen yon non ke paran l chwazi pou ba li. Donk, rele l nan non sa, konsa n ap fè moun nan santi l alèz, n ap fè l viv byen. N ap fè l viv byen. Donk, mèsi dèske nou t ap tande, mèsi anpil. E m swete m gen ti tan pou m fè ti videyo, toujou fè ti videyo pou nou, konprann. E n ap wè nan lòt videyo. Tchaw.